Ti mesye sak pase la granm maten sa la? Nap byen viv ou nap mal viv? Hein? Nap byen viv oubyen nap mal viv? E bagay sa yo di ki pa gen. Men kòman nou viv sa? Sa se lè n monte nan kay la kòm kay la e li pat vo pri a. Sa e lè n sou fè trip nou. Kòm nou ta pale m de pisin, bon nou pat pale m de, nou pa di m si kay gen pisin. Sa e kote pou nèg rilaks yo. Sa e pou lè n ap fè fèt. Lè n bezwen, ye, ye, ye. On moun ap fè fèt nou. Nou poze nou lè n fè fèt nou. Konprann? Epi men kote n fè babekyou nou. Sa ti bagay babekyou nou. Ti bagay babekyou nou, konprann? Ale di yo sa. So, m pa konnen si sa pa rele viv. Epi lè nou gade yon view, hein. E nou gen yon klèb prive apa pou nou, wi. Gen yon klèb prive, mwen m pa konnen. Bon, si w pa di mwen, Jèjè, kote m fè konn tout bagay sa yo. Gad kanpe ti mesye. Sa n pral fè la, mesye, spò? Ebyen, ann ale non, mesye, n al fè spò. Nou pral jogging? Jogging, baby. Nou sot nan pisin, nou mache e nou mache nan foul la, nou pral nan gym. Nan kisa nou kote nou prale la? Nan klim, klèb ou gym, klim, klim. Pale nou, sa e lè n monte tout. Gade pou wè. Ou pa ka fè l. Wè li? My friend. My friend baby. Nèg yo nou ranse. Oh, ou manke fèmen ti kòk deyò. Ti kòk ou manke chire piti. Sa e klèb prive nou. Ou nan pou fè spò, hein? E sa k rele mal viv la? Hein? La mal viv. Non, bon, si sa pa rele viv, sa e gym. Ti Jak. Oh, ben, si m ap okipe la, m ka vin gwo nèg nan yon sèl jou, wi. Si m ap okipe la. Bon, la mal viv, wi. Pa gen pwoblèm. Tout sa ou di, sa va. Sa va. Gad ti kòk k ap fè spò. Bon spò w ap fè la, ti kòk. Bon, sa l pran pi de.